Oh! Men towo a sou ekran, papa! Nèg sa pa priyorite pou peyi a. Antretan, aktè politik yo poko janm ka antann yo sou sa k ap fèt sou aprè Ariel Henry, sou destine peyi Dayiti. Finalman, Evely Joseph tande byen, te genyen gwo goumen la, palab anpil, diskisyon, lè m di goumen an yon fason de pale, diskisyon, ou konnen kiyès ki prale, m kwè pou akò 21, 21 septanm ou 21 desanm, m pa sonje, men youn ladan yo, moun bay akò Ariel yo. Men m pa konprann bagay sa, e se sa m t ap di moun yo avan yè, paske ekip Ariel la pa ka nan solisyon an. S on ekip yo ap dechouke. S on ekip moun ki nan kache, yon ekip malfèktè ki koz nou rive. E sa t fè maten an, m fè yon ti pòs sou Patrick Dormévil, m wè, m tande misye se bò twalèt la l chita. Bon m pa, m poko di anyen sou misye non. Paske se vagabondaj nou t koz Ayiti nan eta l ye a. Bon wè ou ere m pa afiche foto w sou ekran, ou wè se lòt towo a m mete, Saturne, nèg sa, Saturne, ki chèf kabinè Ariel Henry, yon brasè. Se li menm ki gen kontwòl tout bagay. Paske fò n konn moun yo. Yon ekip dechèpiyè, nonm sa, Samuel Saturne, ki se chèf kabinè Ariel Henry. Si lè n te bò kot Ariel la, n te di Ariel pran responsabilite l, peyi a pa t ap efondre kote l rive la. Se paske n pa t janm fè travay nou, nou kontanple, nou kontante nou brase milyon, brase lajan, souse, epi peyi a ap efondre. Tande byen, Betty Barthelmy. Se paske n pa t janm pran responsabilite nou ki koz Ayiti nan eta l ye la. Sa di, pou mwen menm, Ariel se du passé. Ou pa ka ap soti nan yon kriz, epi kiyès ki vin fè pati de solisyon, se Ariel Henry oubyen lekip d'Ariel Henry. E sa k fè m te di nèg yo, se pa revolisyon k ap fèt, se grimas k ap fèt pou n mete plis dezòd nan peyi a. Plis pase yon ventèn de jou, pèsòn pa konn ki kote Ariel ye. Se jounal etranje, se medya etranje k ap di nou, wi Ariel te la, li pase la, li vini la, li sòti la. Men pa gen okenn jounalis ayisyen ki verifye efektivman ki kote Ariel ap dòmi, kote l leve, kote l manje, kote l chita, kote l kouche. Bon, sa k pase la, m sonje m te yon ti dam avèk Ariel. Genlè e sekretè li, bon, sa k pase yo tou ansanm. E tout bagay bon pou n pale, paske m sonje, m pral gade nan imaj yo, men m sonje m te yon demwazèl avèk Ariel, lè l t ap desann ayewopò la, Pòtoriko. M sonje m te yon ti dam avè l. Se nòmal, fò l gen moun k avè li, sekretè, bagay sa yo. Li p ap janm pou kont li. Èske sa l te fè, l te vini oubyen l te tou ret ak Ariel? Eben n pa konnen, fò n chèche konnen. Fò n chèche konnen. Tande byen, sa vle di ke se medya etranje k ap ba nou yon pakèt koze, k ap di nou Ariel te la, li pa la, li sòti la, li vire, men pèsòn pa konnen ki kote Ariel ye. Alòske Ariel nan kanpe lwen. Sa m pa fin konprann li. Depi maten, gon bagay sou rezo a la m tande FBI arete Ariel Henry. Bon mezanmi. Bon. Yon enfòmasyon konsa. M panse ke gen medya kanmenm ki ta bay li. M pa kwè se yon moun ki annik jis deside ekri yon bagay sou X, dizon, oubyen Twitter, epi ki di w bon, donk Ariel, misye anba kontwòl FBI oubyen l arete pa des agents FBI. Donk m pa kwè se sa bagay lan ye. L'information est claire. Ariel, bon, bon, jan m te ka di l. Jiskaprezan pèsòn pa konn stati Ariel Henry. Sepandan Ariel li sou kontwòl ameriken. Donk, Nou pa pale de arestasyon Ariel, sa li pa konfime, li pa verifye. Kontrèman ak jan moun yo ap di sou rezo a, pa gen bagay konsa. Sepandan, Ariel, misye pa yon nèg ki lib de tou mouvman. Sinon, Ariel t ap fè tout sa l kapab pou l vin ann Ayiti. Imajine ke avyon pa vole. Alòske lèzameriken òganize yon vòl pou al pran de sitwayen yo sòti Kap Ayisyen etan pou vini Etazini. Sa di si yo te vle Ariel vin Ayiti se sur ke yo t ap di Ariel monchè pran woulib nan avyon sa ka vin o Kap Ayisyen. Bon kwè l t ap ka vin Pòtoprens kounye a lè l rive Okap se yon lòt tèt chaje. Sepandan, paralèlman, genyen de militè ameriken ki debake an Ayiti pou la pwoteksyon de lè anbasad. Donk si Etazini te vle Ariel rantre la, li t ap di Ariel, bon, li t ap di nèg yo, bay mesye Ariel yon woulib pou nou lage l Pòtoprens. Sa vle di Ariel se yon nèg ki pa lib de tou mouvman l, misye toujou anba kontwòl otorite amerikèn yo, jiskaske yo deside sò final misye. Men kesyon yo di, arestasyon Ariel li anba kòd li sesi, tout se mantò, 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 mantò. Donk sispann fè sansasyon, fè zen sou rezo sosyal etc. Pou n ap kreye sansasyon. Epi ki mele moun yo ta arete Ariel? Bon kisa Ariel itil moun? Paske bon m di, e tèlman n renmen sansasyon t fè n kraze peyi a wi. Gen de bagay ki pa nouvèl. Pou yon nouvèl nouvèl fòk li nouvèl. Mwen m salye Papi Jak ki renmen di sa wi. Pou yon nouvèl nouvèl fòk li nouvèl. Donk arestasyon Ariel pa fè pèsòn ni cho ni frèt. Kounye bon m ta renmen nèg politik yo di m an Ayiti èske se arestasyon Ariel y ap tann? Poukisa? Pou fè kisa? Ariel pa sou pouvwa ankò. Men tout nèg pè rapwoche pouvwa, tout nèg pè, e yo di se ameriken, bagay ameriken. Pouvwa nou nan men nou pran l. Bon n pa ka pran l. Bann lach. Bann peti lach. Nou ap kraze brize, fè malere kouri etc. Vòlò bagay moun epi n di n ap fè revolisyon. Pouvwa a la epi li vid. Tout nèg pouvwa a vid epi yo la mache bay konferans de près, pale nan medya, rele nan medya, fè makak. Wi, karikòm ap ki mele moun a karikòm. Se revolisyon wap fè wi mèt la. Ou fè Ariel, Ariel ki mèt koze a ou metel nan kanpe lwen. Ou di wap fè revolisyon epi ou di ou pap jwe, se nèg ak zam ki la etc. Ebyen koute, kisa k anpeche w pran palè a la? Kisa k anpeche w pran kontwòl primati a la pou enstale moun ou vle ladanl lan? Ebyen mèt la, e sa map di w, avan w fè yon konba, fò w reflechi, fò w gen taktik. Sa di fò w genyen kapasite pou reflechi, pou konprann. Si m sòti nan pwen A, m pral nan pwen B pou m konn kote m ap fini. Lè w ap trase yon koub, nou bliye trase koub. Ebyen fò w konn kote ou sòti, kote ou prale, kote w ap rive. Fò w gen yon pwen de depa, yon pwen darive. Kòmsi, rien n'a été planifié, nou sèlman di revolisyon. Epi n pa menm ka defini revolisyon. M souvan pran egzanp sa wi nan Burkina Faso, nan Mali. M pa wè Ibrahim Traoré t al vòlò ni moto ni magi moun non, nan biznis moun pou l te fè revolisyon non. Lè yo di m non TT, misye gen gwo zam militè. Ki nèg sa pa gen pi gwo zam ke Ibrahim? Se kounye a pandan Ibrahim vin chèf. Epi l chèche kolaborasyon d'autres pays dont la Russie ki sipòte l. Paske li konstate yo pran nan konplo le monde occidental. Son konplo de la communauté occidentale ke l wè l pran, li pran, epi li tche, lè l fin chèf, li tcheke d'autres partenaires ki sipòte l. Men se pa nan vòlò bagay moun li t ale pou l te fè revolisyon l lan non. Li atake vrè ènmi an, vrè sib la, epi li fè revolisyon l. Se egzakteman sa bagay lan ye wi. Ebyen nou menm nou la fè gribas, fè rara, vòlò bagay moun, kraze bagay moun, epi di m n ap fè revolisyon, alòske pouvwa a rete la nan lari ap drive. Sou blòf nou ye wi. Nou pap janm vle zanmi mwen ki mele m avè nou. M pa ka zanmi gang. Mouvman se gang kore gang li ye wi. Kòman m ta fè zanmi yon nèg konsa? Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke se grimas n ap fè, n ap fè malere abi, fè malere soufri etc. Epi anyen pa janm rezoud. Nou pa ka fè peyi a sa mesye. Epi sosyete a dwe kale je l pou l konprann. Eben, pa gen pwoblèm, kite l mache. Enben, Ariel Henry, pèsòn pa konn kot misye ye. Sof yo di nou li Pòtoriko. Paske tout medya k ap rapòte yo, se di yo di. W ap wè yo tout di w selon des sources. Wi, des sources combinées, selon une source proche. Sa sèlman yo di w. Men pa gen youn ki di w, j'ai vu monsieur Ariel Henry ce matin. Yo p ap di sa paske pa gen moun ki wè l. Bon, si m te konn kot misye ye, m t ap deplase m al fè yon vwèlta Pòtoriko rapid rapid la. M te ka fè sa la dè demen. M al fè yon gade, m pa konn kote l ye. Paske tout moun ap, yo di misye te nan yon vye otèl, epi yo fè yon, gen kèk Ayisyen la ki genlè fè yon vwèlta dèyè li, epi yo al kache l nan yon lòt kote. Sa di pèsòn pa konnen kote Ariel ye. Donk Ariel pa enpòtan pou peyi a la. Se kisa n ap fè jodi a pou n dirije peyi a paske peyi a pa gen dirijan ladan l. Ebyen tout sa rive se paske pa janm gen anyen ki planifye. W ap wè jodi a gen plis pase yon trantèn òganizasyon, asosyasyon ki mande ebyen CSPJ pou l pran responsabilite l kòm pouvwa. Ebyen jisteman, men kisa l pral fè? Tout nèg fè silans. Tout nèg fè silans. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke Oh, oh, gen yon nèg ki di yo p ap pran chans al nan palè paske yo konnen y ap ka y ap koupe, y ap dekoupe yo ak kout bal, bann blofè yo. Men m pa konnen! M pa konnen! Ebyen kiyès k ap peye po kase a la? Ti malere malerèz? Pou konbyen tan yo la? Sa di tout nèg la y ap tann la décision du blanc wi. Pa gen pwoblèm non.